Dezyèm bagay ki enpòtan, nou bezwen, pandan m t ap li tèks sa a, nan 1 Wa chapitre 19, istwa Elize avèk Eli. Epi m tande lavwa de Dye ap di m yon bagay. Nou bezwen aprann pran le ris. Nou pa tande kisa m di? Nou bezwen fè kisa? Nou bezwen aprann pran le ris. Epi, men m ap fini pa reyalize yon bagay. Pou nou menm lòm, se le ris. Ok? Men pran ris avèk Bondye, li pa rele risk, li rele konfyans. Amèn. Ou genlè pa tande non? Pou nou, n ap rele l ris, men avèk Bondye, li pa ris. Li se konfyans. Si w louvri Bib ou nan 1 Wa, chapit 19, vèsè 19 a 22, w ap wè Eli, Eli, Aprè istwa l avèk Jezabèl, li kouri. Nou konn tout istwa a. Men ki sa k pase? Bondye di Eli, M ap voye w pou w ale wen pwofèt, pou w ale wen wa. Men, Bondye pa, Labib pa revele ke Bondye te revele a Elize ke l pral fè l pwofèt. Ou menm ki li Labib wè l di sa? Li pa t di li te bay Elize on sonj pou l te di Elize, ou pral pwofèt on jou. Men Bondye di avèk Eli, m ap voye w al lwen pitit entèl la, ki se Elize, se li k pral vin ranplase w. Elize, Eli rive, li wè Elize nan yon chan, l ap laboure tè avèk 12 pè de bèf. 12 pè de bèf, konbyen bèf li ye? Hein? 24 bèf. Men li di Elize te gen dènye pè a nan men l. Men mwen menm ki se nèg ki konn sa, ki leve nan agrikilti, m konnen 12 pè de bèf, w ap travay latè avèk 12 pè de bèf. Se pa ti kaltè ou gen devan w, e pa vre? Moun ki konnen bagay sa yo. Se pa yon ti kaltè. Se yon nèg ki gen yon pèy tè devan l. Sa vle di, m te ka di nan tan pa n nan jodi a, se yon nèg k ap pwodui pou pote pou Walmart, k ap pwodui pou pote pou Sam, k ap pwodui pou pote yon pakèt makèt. Li pran ba, petèt se mayi l pral plante, se diri l pral, men l ap pwodui. Pandan ke l ap laboure tè, Labib rakonte, Eli parèt avèk retire manto l, li voye manto a sou li. Menm kote Eli voye manto a, mesye a pa fè lòt bagay. Ki sa l fè? Li kite tout bagay nèt, epi l pati dèyè Eli. Kisa w kite? Ou genlè pa tande non. Kisa w kite pou w ka fè volonte Bondye? Poze tèt ou kesyon. Si Elize te rete nan laboure tè, plante mayi, plante diri, plante pwa, plante manyòk, plante patat, li te inyore relasyon, koneksyon ke l vin fè avèk Eli a. Kisa k t ap pase? Hein? Kisa k t ap rive? Jodi a, m pa t ap konnen pawòl ke n ap pale de pwofèt Elize a. Amèn. Men Elize dakò kite tout bagay. Labib di Elize ale, li di, ban m yon ti chans pou m al di manman m ak papa m, m ap al swiv ou. E li di, ale. Epi sonje sa m te di w la. Sonje! E l ale. Li fè fèt, li bay moun manje, epi li tounen. L al jwenn Eli. Men byeneme, pou w kapab rive konplete travay Bondye ba ou fè, mwen di w premye bagay, ou bezwen sòti nan comfort zone ou. Amèn. Kisa m di? Ou bezwen sòti nan vi nòmal ke w ap mennen an. E youn nan pi gwo pwoblèm ki gen nan bagay konsa. Nou pa vle kite zòn konfò a. Nou pa vle pran ris. E kounye a n ap blame moun ki pran ris yo. N ap blame moun ki kite comfort zone yo. Lè nou wè y ap monte, nou sòti pou n rale yo desann. Men malerezman, anpil fwa nou pa kapab paske se pa nou k ap fè yo monte. Nou chita ap kritike lòt la. Kritike, kritike, kritike. Men li dakò kite. E pa nou ki chante abandone. Èske se vre? Anpil fwa nou ap blofe Bondye, n ap bay tèt nou manti. E pa bon menm Bondye n ap blofe, n ap bay tèt nou manti. Èske abandone ta vi, nou abandone vre? Hein? Poze tèt nou kesyon, èske n serye? Nou lontan. Nou lontan, mes bien-aimés. Se yon tan n bezwen serye. Plis ke jamè. M souvan di moun sa, lè m ap gade sa k ap pase dans le monde. Avèk Bib sa ki nan men m nan, m ap gade l byen. Legliz, legliz. E Bondye mete tout bagay an plas kòm yon warning pou l ka fè w konnen nan ki tan w ye. E ki konpòteman w dwe genyen nan sa. Ki konpòteman w dwe genyen nan sezon an. Epi m ap gade Izrayèl. Izrayèl, se GPS legliz. Se GPS pou di legliz en quel temps sommes-nous? Ki konpòteman ke nou dwe genyen? Tout sa w wè k ap pase nan zòn sa a, se yon siy pou di nou, racheter le temps, car les jours sont mauvais. Li pa tan. M pa vin ap pale w konsa afè sove. M pa vin ap pale w de bagay sove. Gon bagay ki pi gran toujou ke sa. Gon bagay yon pastè ta di nan semèn dènyè yo, nan yon mesaj, e se sa ki konekte nan lespri m toujou. Si Jezi te vin mouri, se pou n te vin chita sou yon ban legliz chak dimanch, Jezi pa t bezwen mouri. Non, Jezi pa t bezwen mouri. Non, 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 non. Jezi mouri, se pou w ka reprezante l sou latè. Ou genlè pa tande non. Jezi mouri, se pou w kapab fè enpak pou li sou latè. Ou genlè pa tande non. Jezi mouri pou w kapab pibliye non l tout kote w pase. E pa sa n sot chante? Briye pou Jezi nan fanmi w, nan travay ou, kote. Jezi pa mouri pou vin chita la chak dimanch. Non, non. Se sa k fè tèks sa a, li konekte avèk yon tèks nan Apocalypse chapitre 3, vèsè 11, ki di kisa? Retiens ce que tu as. Afin que personne ne prenne kisa? Afin kisa? Personne ne prenne. Pou yon moun kapab rive genyen yon zèl debòde, n ap pale la, atravè tèks Matye chapitre 25 lan, ou bezwen idantifye si w pa yon moun ki parese. Amèn. Ou genlè pa tande non? Ou bezwen idantifye, gade nan lavi w si se pa yon moun ki parese. Si m ta poze kesyon la, chak moun ki la, kisa Bondye met nan men w? Kisa Bondye ba w fè? Anpil fwa, lè m ap pale sa Bondye ba w fè, li pa fòseman se de bagay ki lye de manyè espirityèl. Paske dans l'appel que Dieu fait, li genyen sa k rele apèl jeneral. E gen yon apèl ki espesifik. E nan apèl espesifik yo, ou plis jwenn li lye avèk les dons ki lye dans la Bible. Men dans l'appel général, Bondye ka rele w, li di se yon avoka w ye. Amèn. Bondye ka rele w, li di w se yon medsen w ye. E pote m plase w kòm medsen an, se atravè ou menm. Lè satan soti pou l manje moun nan lopital, se atravè ou menm m ap delivre moun. Amèn. M ka rele w pou nurse, m ka rele w pou CNA, m ka rele w pou nenpòt bagay. Men poze tèt ou kesyon, ou menm ki se doktè, ou menm ki se nurse, ou menm ki se enjenyè, ou menm ki sa w ye a, èske ou travay avè l pou la glwa de Dye? Amèn. Ou genlè pa tande non? Èske w travay avè l pou la glwa de Dye? Ou menm tou, ke Bondye ba w yon don, yon talan espirityèl. Yon gift spirituel pou se yon lead service, pou yon conducteur de louange, pou se de mizisyen. Kisa w fè avè l? Hein? Kisa w fè avè l? Li di konsa, ou pa dwe yon moun ki parese. Paske yon parese se yon moun ki neglije e ki meprize travay ke l dwe fè. Amen. Bondye bay nou chak yon travay pou n fè. E kesyon m pou ou maten an, kisa ki priyorite w maten an? Amen. Kisa ki priyorite w? Jezi di konsa, là où est ton trésor, là. Si trezò w se dans le royaume de Dieu li ye, m garanti w, Mwen garanti w, kèlkeswa am ki ta fòje kontre ou, kite m di w sa maten an. Se sa m tande nan lespri m maten an. Bondye se yon Bondye mistè. E menm lè n ta fè etènite n sou tè a, n pap janm konprann. Ou wè sa Bondye ba w la? Sa Bondye met nan men w nan? Ou wè nan tan kriz ke n ye a la? Si w pran l, ou pèsevere ladan l, w ap travay avè l, Bondye ap leve w. Ou genlè pa tande sa m di a non. Sa Bondye met nan men w nan, sa Bondye ba w la, ou pran l, w ap travay. Paske m wè nan lespri m, Bondye se yon Bondye, li pran plezi l pou l ap travay nan tan de kriz. A, ou genlè pa tande non. M wè Bondye se yon Bondye ki pran plezi l pou l ap chanje lavi moun lè gen pwoblèm. Pandan gouvènman ap bay pwoblèm, mwen garanti w, si w konprann Bondye lage yon bagay nan men w, epi w pran sa Bondye ba w la, kote l depoze w la, menm jan l di nan Jeremi chapit 29, li di gade, pran peyi a, fè kay, fè pitit, marye nan peyi a. Ou genlè pa tande non? Pandan y ap ba w pwoblèm nan peyi a, pandan y ap bay pwoblèm, Bondye di Izrayèl, marye, fè pitit, fè kay. Sa Bondye met nan men w nan, pandan gouvènman ap bay pwoblèm, li di, gade, di tèt mwen, m ap fè l travay. Ou genlè pa tande non? M ap travay kòm CNA, gade se pou m se yon meyè CNA kote m ap travay la. Ou genlè pa tande non? M se yon nès, se pou m se yon meyè nès. Ou pa janm konnen. Pandan w ap travay nan dimansyon sa a, ou pa menm konn si y ap pran nòt pou ou. Epi se gade w gade w tande yo rele w nan ofis. Epi yo di m sitèlman w ap byen travay. Lè n tcheke enfòmasyon w, ou se yon moun ki bezwen rezidans nan peyi a, n ap ba w rezidans. Ou genlè pa tande non? Ou genlè pa koute sa m ap di w la. Ou kwè sa? Ou pa kwè l. Ou k ap travay nan lòt, nan nenpòt lòt nivo l ye a. Epi w sitèlman konprann, Bondye met yon talan nan men m, mwen pran talan m ap travay avè l, m ap fè pwogrè avè l, epi Bondye ap chanje bagay yo. Ou kwè sa? Nan Pwovèb 13, vèsè 14, li di konsa, L'âme paresseuse a des désirs qu'il ne peut satisfaire. Moun ki parese a, yo anvi yon pakèt bagay, men yo p ap janm ka reyalize yo. Yo p ap janm ka gen yo. Yo anvi gen gwo machin, yo anvi gen gwo kay, yo anvi vwayaje al nan vakans, parese ke w ye, kote w ap, kòman w ap fè al ladan l? Se sa k fè anpil frè parese a, li toujou ap blame moun. Amèn. Dezyèm bagay, aprann dekouvri talan ou don ke Bondye met nan ou. Amèn. Aprann priye Bondye, Seyè, louvri zye m, louvri entelijans mwen pou m ka konprann, pou m ka konnen kisa w depoze nan lavi m pou m fè. Mwen menm k ap pale avè w la la, m pa t janm konnen yon jou m t ap kenbe mikwo. M pa t konnen bagay konsa. M pa t konnen bagay konsa. Plan nan pa m, se te plan medsin, lekòl medsin te ye. Ok? M pa t gen plan, men m vin santi Bondye met yon bagay. Se sa m vle w fè. Motive, se sa pou fè. Tout bonè w, tout jwa w, se la l ye. Li detache de tout bagay sa yo. Li dekonekte de tout bagay sa yo. Pou fè sa Bondye, li menm li vle fè a. Amèn. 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 Di moun ki bò kote w la, degaje w pou dekouvri kapasite Bondye met nan ou a. Degaje w pou dekouvri kapasite Bondye met nan ou a. Pandan ke w pa ko konnen nan, sa pa anpeche, sa pa dwe di ke fò w chita. Fè yon bagay. Pandan ke m al lekòl, epi pandan kèk ane, epi m ap fè Uber. E pandan m ap fè Uber, e se la, Bondye sitèlman itilize m. Epi Bondye ap di m konsa, ou pa bezwen yon poupèt pou m ka itilize w. Non, ou pa bezwen kanpe dèyè yon chè pou m ka itilize w. Mwen fè rankont, bagay si ekstraòdinè. M sonje gen yon jou, m rankontre avèk yon mesye. E pandan radyo machin nan ap jwe sou Moody FM, epi M ap gade nan retwovizè a, m ap gade mesye an ki chita dèyè a, epi m wè l ap souke tèt li. E m tande mesye a di m konsa, You are an angel. I say, What? You are an angel. Epi li pale, li di konsa, When I stand outside for you, waiting for you, and I don't see a car coming, I see an angel coming. I say, what? O, lè w kanpe devan lakay ou a, ou pa wè yon machin k ap vini, men ou wè se yon zanj. M di, what? Men Bondye t ap aprann mwen yon bagay avan sa, sou zanj. E Bondye t ap aprann mwen ke nou chak ki la a, li kreye, nou pa sèlman yon èt imen, men nou sòm dè zanj. Amèn. Epi se jou sa m pral konfime sa. Epi Bondye ap pale ak mesye a, m ap pale ak mesye a. Epi Bondye ap revele yon pakèt bagay de lavi mesye a. E mesye an di m konsa, sa k fè l di mwen se zanj? Misye di m konsa, those three words you just say give me answers for many questions that I ask God for long time. Se yon nèg ki pase nan prizon, l ap poze Bondye yon pakèt kesyon. Si w mande m 3 mo sa m te di l yo, m pa konnen. M pa konnen sa m te di l. Men m pa ka gen tan pou m ta di w ki eksperyans, kòman sa vrèman touche. E jou sa a, Bondye ap aprann mwen yon bagay. E sa k fè maten an, kapasite ke Bondye met anndan w nan, se pou degaje w, se pou fè l travay. Epi lè misye fin ale, epi m ap pale ak Bondye. Di Bondye, Ede m konprann sa k pase la. Epi Bondye di m konsa, Wè, si se te yon lòt bagay ki t ap jwe nan machin nan, m pa t ap ka jwenn ou pou m te itilize w, pou m te pale avèk mesye sa a. Epi m tande Bondye di m konsa, Bagay ki pi enpòtan an, bagay ki pi piti a, ou wè ki sanble pi piti a, li enpòtan pou mwen. Amèn. Bagay ou sanble ki pi neglije a, Bondye pran plezi ladan l. Bagay ou panse ou di ou ka fè l, ou ka fè l, li oke, oke, oke. Pa janm konnen. Se nan bagay ki pi piti sa Bondye pral jwenn avè w. Amèn. 2 jou aprè, mwen rankontre yon lòt mesye. Li sot jis California. Epi l ap di m konsa, li fè yon vizyon. Bondye di l konsa, The little things is matter to me. Oh, Bondye te di m sa yè. Bagay ke nou panse ki pa anyen, Bondye li pran plezi ladan l. So m ankouraje w maten an, degaje w pou w chèche konnen kapasite ke Bondye mete nan ou a. Paske bonè w li depann de li. Twazyèm bagay, soyez diligent. Amen. Soyez yon moun ki dilijan. E dilijan, kisa sa vle di? Ou bezwen yon moun, dèfwa lè Bondye pale avè w, se rapid, quick, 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 quick. Ou genlè pa tande non? Menm jan Elize te quick. Li pa t pran tan pou l te kite tout bagay. Gen bagay, Frè Philippe te pase nan 12 janvye. Mwen menm m te nan 12 janvye, men sa m tande ap eksperimante, m pa t eksperimante l. Gen moun ki te nan 12 janvye. Se pandan yo chita konsa yo tande yon bagay ki di yo, deplase! Epi l kouri deplase. Quick! Gen bagay Bondye ap fè nan lavi w, ou bezwen se yon moun ki dilijan. M sonje manmi Enòk te nan yon sitiyasyon difisil pandan covid. Pandan li lakay li, bagay yo nwa. Li santi gon onb nwa kouvri kay la. Epi l tande lavwa de Dye di l, deplase. Men deplase nan fènwa sa, nan nwit sa, kote m prale? Li tande vwa di l, deplase! Sè Enòk deplase l kite kay la. E deplase l deplase l kite kay la, se la nou vin ateri. E pandan n vin ateri la nan yon samdi, nan samdi swa sa, nou fè anviwon katrèdtan a senkèdtan ap priye la. E Bondye te konn poukisa l te di l deplase a. Se papi Enòk li t ap al vizite lopital la pou l te chanje lavi l. Ou genlè pa tande? Aprann dilijan dan lavi. Nan Pwovèb 12 vèsè 24, li di la men dè dilijan dominera. Yon moun ki dilijan, l ap domine, l ap reyisi, l ap fè pwogrè, l ap akonpli sa Bondye mete nan men l. Amèn. Dènye bagay pou m fini avè w. Ou bezwen yon moun ki gen yon kè entelijan. Amèn. Ou la pa tande non? Ou bezwen gen yon kè entelijan. Nan Women chapitre 12, men sa ke li di. Frè m ak sè m yo, poutèt Bondye montre jan li renmen nou an, Men sa m ap mande nou, annou ofri tout sa nou ye bay Bondye. Di moun ki bò w la, ofri tout ou menm bay Bondye maten an. Ofri tout ou menm bay Bondye maten an. Tankou yon sakrifis vivan ki sen e ki fè l plezi. Lè n gade sa li fè pou nou. Konbyen moun ki konprann sa? Lè w gade sa Bondye fè nan lavi w, kisa w ka fè avèk tèt ou? Lè w gade ki kote Bondye soti avè w, kisa w ka fè avèk tèt ou? Hein? Kisa w ka fè? Se konsa vre, nou ta dwe adore l. Vèsè 2 a, li di, Pa panse oubyen pa aji menm jan ak moun ki dan lemonn. Men, kite Bondye transfòme w. Kite l ba w yon entelijans nouvo. Nan franse li di, Soyez transformés, kisa? Par renouvellement de votre intelligence. Lè ou gen yon kè entelijan, w ap konnen kisa w dwe fè nan chak tan. Ou genlè pa tande? W ap konn kijan pou abòde chak sezon. W ap konn kijan pou konpòte w chak sezon. Sa Bondye met nan men w nan, lè sezon, gen de sezon, bagay yo ka mache, gen yon sezon bagay yo ka pa mache, epi entelijans di w men sa w dwe fè. Ou genlè pa tande non? M konn fè manje a. Si tèl bagay pa mache, m ap fè sa. Salomon te di, Seyè, ban mwen yon kè entelijan. Yon kè entelijan vle di se yon lespri veyatif. Salomon di, Seyè, ban m yon kè entelijan pou m ka dirije pèp sa ki si gran, pou m ka konnen sa ki byen ak sa ki mal. An, Bondye di Salomon, se sa w mande, m ap ba ou menm sa w pa t menm mande. Amèn. M ap ba w sa w pa t mande. Maten an, mwen ankouraje w. Mwen ankouraje w. Nou nan yon tan. Tan an li konplike. Nan 3 mesye sa yo. Nan 3 mesye sa yo. Jezi bay chak yon kapasite. Men gen youn ladan yo. Li aji tankou anpil nan nou. Fè kòmsi ke Jezi pa konnen. Fè kòmsi Bondye pa konnen. Bondye, wè, li di, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Gade, depi nan branch cheve w jis nan zòtèy ou, Bondye konnen w. Pa gen anyen w ap fè. Pa, li di nan Sòm 139, tout vire tounen m yo, ou wè yo. Ki kote m ta ye pou w pa ta wè m? Si m moute nan syèl, se la w ye. Mesye a panse pou li menm, moun ki ba l on talan pa konn sa l ka fè avè l. Ou gèlè pa tande non. Ou gèlè panse Bondye pa konn sa w ka fè a sa l met nan men w nan. Bondye konnen kisa w ka fè avè l, se sa k fè l ba ou l. E se sa k fè, nan menm mesaj sa a, gen yon bagay ki di, Bondye met nan lespri m. Pa konpare tèt ou avèk lòt moun. Sispann konpare tèt ou avèk lòt moun. Ou pa ka fè sa tout moun ap fè. Ou diferan. Nou tout pa gen menm fingerprint. Assignment ou an pa menm jan avèk assignment lòt moun. Ou gen yon assignment ki inik. Li vini avèk idantite w. Li vin ak karaktè w. Li vin ak moun ke w ye a. Sispann! Oh, m ta renmen, m ta renmen entèl, m ta renmen fè sa entèl ap fè a. Non, ou pap ka fè sa entèl ap fè a. Paske ou pa entèl. Ou genlè pa tande non. Ou pa entèl, ou pa ka fè sa entèl ap fè a. W ap fè sa Bondye ba w fè. Jezi pran 5 mesye, 3 mesye, li bay youn 5. Paske l konnen 5 sa, li ka fè yon gwo bagay avè 5 lan. Li pran yon dezyèm, li ba l 2. Li pa ba l 5, li pa ba l 10, li pa ba l 20. Li konnen sa l ka fè avè l. Epi l pran lòt la. Epi l bay youn. Pou li menm, li panse Jezi pa konnen sa l ka fè avè l. Men byeneme nou chak ki la, m ap redi l ankò, bonè w, bonè fanmi w, li konekte avèk sa k Bondye met nan moun nan. Ou genlè pa tande non? Bonè w li konekte avèk sa Bondye depoze nan lavi w. On moun ki te nan sèvis vandredi swa, ou ka poze tèt ou kesyon, Wow, se yon powerful service. Epi Bondye ap di m, sèvis sa, se yon sèvis zèl debòde. Ou genlè pa tande non. Sè Minek, sèvis sa, se te yon sèvis zèl debòde. Nou chante, m abandone m. Abandone w. Lè w abandone w nan men Bondye, l ap fè w yon zèl debòde. L ap fè w fè bagay ke w pa t janm panse w ka fè. L ap fè w reyalize bagay ke w pa t janm reyalize. E l ap mennen w kote w pa t janm panse ou ta ka rive. M ankouraje w. Fè efò sa a. M ap fini pou m di w konsa. Nan Apokalips, chapitre 3, je viens bientôt. Amen. Je viens bientôt. Kenbe sa k nan men w nan. Plis ke 2000 an. Jezi ale an vwayaj. Ou genlè pa tande non? Jezi ale ki bò? An vwayaj. Epi Nicholson, Jezi mete yon bagay nan men w. Li di w travay li. Jezi pa di Nicholson travay li, lè m tounen pou m jwenn benefis, pou m jwenn yon bagay nan men w, pou w ban m manje, pou w ban m bwè. Men li di Nicholson, travay li. Paske tout sa Nicholson ap ye nan lavi, li depann de sa Bondye met nan men l. E si w kontinye li tèks la, w ap wè Jezi di konsa, lè mesye tounen, li di Jezi, mwen travay, mwen fè 5 talan, men benefis la. Jezi di, vini bon e fidèl sèvitè. Li desann pi ba, li di, gade, lefètke misye pa t travay a pa l la, pran l nan men l. Retire ce que tu as pou ke pèsonn pa pran. Paske lè yo pre, lè Bondye retire sa k nan men w lan, paske w p ap regle anyen avè l, ou kapab egri, ou kapab deranje, paske w wè lòt moun ap leve. Epi w konn sa l di? Li di non sèlman retire l nan men l, epi li di konsa, Mikende, paske w te travay byen, Non sèlman vini, bon e fidèl sèvitè, pandan tout lavi Mikende sou tè a, li di Mikende ap viv nan labondans. Ou genlè pa tande non? Ou genlè pa Pandan tout lavi Mikende, paske l te travay avèk sa Bondye te met nan men l nan, li di l ap viv dan labondans. Men byeneme, anpil fwa gen de konpòteman m wè anpil moun gen nan legliz. O frè entèl, sè entèl ap pran pòz esteral, ap pran pòz stil li. Men w pa t janm konnen lè l t ap soufri, ou pa t janm konnen lè l te gen pwoblèm, ou pa t janm konnen lè l t ap trennen an. Men se lè li ka met yon bèl rad sou li kounye a w kòmanse wè l ap fè stil, l ap fè enteresant an. Egri li egri, egri li egri, egri li egri. Tann mwen, kòman fè pou Bondye met yon bagay nan men w, w ap travay avè l, w ap fè benefis pou afè m pa mache byen? Hein? Reponn mwen non, sè Estè. Reponn mwen non. Kòman fè Bondye met yon bagay nan menm pou afè m ap mache byen? Epi pou m pa woule yon bèl machin, frè Walner. Pou m pa dòmi nan yon bèl kay. Ou menm, w ap wonfle nan dòmi. Mwen menm m ap travay. Se tou nòmal pou zafè m reyisi. E lè zafè m reyisi, se pa stil m ap fè, se pa enteresant m ap fè. Moun ki travay se yo ki rekò. Ou genlè pa te moun ki travay se yo ki re ki rekòlte. Mwen ankouraje w maten an. Menm jan Jezi di, Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre. Nan vèsè 12 la, li di, Je viens bientôt. Ma rétribution est avec moi. Ou genlè pa tande non? Rekonpans mwen avè m. M ap bay chak moun sa yo merite daprè travay yo te fè. Pa konprann ou pral jwenn kouwòn nan syèl la si w pa t travay pou kouwòn. Pa konprann ou pral jwenn bèl lò, ou pral jwenn administratè. Pa konprann aprè nou kite tè sa tout bagay fini. Jamè. Tout bagay pa fini non. Paske Jezi di konsa, lè l ap retounen, li di gen nou pral administratè, nou pral dè sakrifikatè. Moun ki konprann Bondye rele l se pou l wòchipè. Lè Jezi tounen, w ap wòchipè dan le wayòm. Ha, si w konnen Bondye rele w pou fè yon travay, e sa w Bondye rele w pou fè a, dan le wayòm, moun k ap fè akèy, si w fè akèy la byen, dan le wayòm, y ap bezwen a moun ki pou fè akèy. Ou genlè pa tande sa non. Y ap ou kounye a ou ka di m konsa Bondye pa bezwen moun ki doktè. Ey, Bondye pa bezwen moun ki doktè, men ou menm ki se doktè a, gon bagay ke Bondye depoze nan lavi w ki plis ke doktè. Li pral itilize l dan le wayòm. Se sa k fè David di konsa, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel. E David pa sèlman te rete nan abite nan mezon isit sou tè a, men dan letènite, li abite. Maten an, gade sou la nan lavi w, èske w pa yon parese? Gade nan lavi w maten an, èske w ap jis sèlman resite Jeremi 29 vèsè 11, je connais les projets? Just resite l, men san ke w pa janm wè rezilta? Se pou w di tèt ou maten an, li enposib. Li enposib. Si Bondye te fè l pou lòt yo, l ka fè l pou mwen tou. Amèn. Si Bondye te fè l pou lòt yo, l ka fè l pou mwen tou. Maten se pou di tèt ou, se pou mwen yon moun ki dilijan lè Bondye pale avè m. Se pou mwen yon moun ki gen yon kè ki veyatif. E m ap fini avèk tèks sa nan Amòs, chapitre 7. Amòs, se te yon nèg ki te konn ap fè jaden, okipe pyebwa. Epi yon bon maten, Lespri de Letènèl tonbe sou Amòs. Epi pandan Lespri Bondye tonbe sou Amòs, epi gon prèt, gon prèt nan vil la. E prèt la, l ap bay manti, l ap travay pou mèt li. Epi Amòs, ke Bondye pale avè l, ki di, al di pèp Izrayèl la. Men ki sa y ap fè, men ki vi y ap mennen. Epi, Anatya di Amòs, sòti nan vil la, w ap pale wa w mal, kite! Ou konn sa Amòs di l? Amòs di misye konsa, Monchè, pwofèt pa metye m, ni tou mwen pa fè pati sosyete moun k ap fè metye pwofèt. Metye m se gade bèt, se okipe pye sikomò. Epi nan vèsè 15 lan, li di, Men Seyè a pran m nan pye travay mwen. M deklare maten an se pou Bondye pran w kote w ye a. Se pou Bondye pran w nan sa w ap fè a. Sa w panse se tout lavi w ap fè ladan l, Ou pa janm wè rezilta, ou pa janm wè pwogrè. Se pou Bondye pran w. Menm jan li te pran Amos, li retire l nan gade bèt, epi l fè l pwofèt. Epi pandan Bondye fè l pwofèt, Amatsia konprann li ka retire pawòl pwofesi a nan bouch li. Epi li di, non, m te gen zafè m t ap regle. Men Bondye depoze yon bagay nan mwen, yon zèl debòde nan mwen. Men pa gen anyen k ka kenbe m pou m pa pale pou Bondye. Ou genlè pa tande non? Pa gen anyen, gade Amatsia, ou mèt fole ponpe, ou mèt fè sa w ka fè, ou p ap ka retire pawòl sa a nan bouch mwen. Pa kite pyès moun sa y ap di fè w retire w nan sa w gen pou fè maten an. Amèn. Rete nan travay ke w ap fè a. Rete nan sa w ap fè a. Paske nan sa w ap fè a, se la Bondye ap leve w. Konbyen moun ki beni maten an? Konbyen moun ki beni maten an? Konbyen moun k ap pran sa Bondye ba yo a? Epi yo pral avè l. Yo pral travay li. Epi pou l bay rezilta. Leve men w di alelouya! Kanpe sou pye w. Pandan n ap mande Jack silansye. Alelouya.